Gran pwen k ap domine aktyalite a, pozisyon yo kòmanse chanje nan peyi vwazen an pa rapò ak jan sa te ye, kontrèman ak prezidan dominiken an ki te di sèl fason pou Repiblik Dominikèn chita pale ak Ayiti se kanal la ki pou kanpe. Enben, vis prezidant peyi sila fenk bay yon lòt vèsyon, ou pral sezi tande koze. Pandansetan, anpil pwodui kontinye ap gate nan peyi vwazen an e katon ze desann a 100 peso. Tèlman bagay yo vrèman konplike paske pa gen lavant, fwontyè fèmen. Donk, jan bagay yo ye la, gen anpil, anpil plenyen ki kontinye ap fèt. Se sa k fè otorite dominiken yo sanble kòmanse vle fè mea culpa, pran ti chèz ba w paske detay yo pral vini. Toujou nan peyi vwazen an, depi yè, anpil pawòl ap klewonnen konsènan yon jenn fanm ayisyèn ki ta prale Nikaragwa an pasan pa Repiblik Dominikèn. Enben, mezanmi, yon aksyon biza pase, sèke lè l rive nan èpòt la, ajan imigrasyon yo kenbe l, mete l an detansyon jiskaske yo ta fè kadejak sou li devan pitit gason l. Bagay la deja rive lajistis. Pawòl la pale divès kote, medya dominiken gentan anvayi, enben, otorite imigrasyon dominiken yo jwenn nouvèl la, yo bay vèsyon pa yo, pran ti chèz ba w, detay yo ap vini. Pa bò lakay pa nou an Ayiti, anpil rimè t ap kouri kòmkwa gen yon kamyon ki t al vòlè siman maten an, e podyab chofè kamyon an ki t ap, chofè ki t ap kondwi kamyon an, donk misye manke pran yon bwa kale inosaman, enben, pòt pawòl komite sila oblije sòti nan silans li pou l mete tout moun klè, klarifye sou sa k te pase a vrèman. Ok, nou pral vin avèk detay. Yon lòt bò, lapolis anonse ke yo mete lapat sou youn nan ti boubout lanmò 100 jou yo e prezante l nan Alo Lapolis. Detay yo ap vini. Se kèk pami gran pwen k ap domine aktyalite a, nou pral vin ak yo pou ou. Byen avan sa, kite m ankouraje chak grenn nan nou k ap gade, k ap tande la, pou nou abone ak medya sa, paske sa ap ede n grandi fanmi an. E pa bliye di ki kote ou branche Manman Penmba. Nou se Machann Zen Ayiti. Kèlkeswa kote enfòmasyon an ye, nou pral chèche l pote l ba ou jan l ye a. Bri chaje pa kanpe, n ap rantre nan detay yo. Si nan yon premye tan, prezidan dominiken an te kanpe an mòd kanson fè pou di l p ap negosye ak Ayiti toutotan konstriksyon kanal la pa kanpe, enben misye ta sanble chanje lide e kòmanse tande konsèy tou, paske ta sanble presyon yo twòp sou do l. Selon dènye enfo ki fenk tonbe la, gouvènman dominiken an atravè vis prezidant lan Raquel Peña fè konnen ke gouvènman li an trè byen dispoze pou dyaloge ak Ayiti. Yon deklarasyon ki fèt aprè patisipasyon li nan yon mès sanktyè ki t ap fèt nan La Vega dimanch 24 septanm 2023 a, kote l deklare gouvènman l lan dakò ak lide ke nons apostolik la, Monseyè Bertoldi, te fè pase a kòmkwa 2 peyi yo dwe retounen sou tab dyalòg la, men Ayiti pa dwe pran desizyon yo pou kont li jan l fè l la. A note ke vis prezidant lan t ap pale nan non prezidan dominiken an, Luis Abinader, kidonk pawòl li se pawòl prezidan an. Madam Peña ale pi lwen pou l fè konnen peyi l la pi byen dispoze pou l dyaloge ak Ayiti sou kriz la, paske daprè li menm, pèp dominiken an ak pèp ayisyen an se 2 pèp frè, e dominiken yo se nasyon ki pi solidè ak ayisyen yo. E selon yon kominike gouvènman an, Monseyè Bertholdi te deklare kesyon konfli pou kanal la k ap konstwi Ayiti a dwe rezoud nan dyalòg, paske 2 peyi yo se 2 pèp frè. Sa vle di gouvènman dominiken an dakò ak ide sa a ke pè a pwopoze a pou rezoud konfli sa a sou tab dyalòg la. Dayè, vis prezidant lan reprann menm pawòl li yo. Pè a mande pou gouvènman dominiken an tande vwa tout moun ki pral pale sou tab la nan kad dyalòg k ap gen pou fèt la. Pa egzanp, vwa agrikiltè yo, vwa komèsan yo e k ap chache soutni fanmi yo nan mache binasyonal la ki pwofitab pou 2 nasyon yo. Donk, jan w ap tande la, sa vle di ke menm nan desizyon sa yo, yo toujou gade avantaj e enterè peyi yo. Raple ke se depi 15 septanm 2023 la, gouvènman dominiken an te pran desizyon pou fèmen tout fwontyè yo. Fwontyè Dajabón la te gentan gen anviwon yon semèn fèmen. Tout sa pou egzije pou konstriksyon kanal la kanpe. Men malerezman, desizyon sa yo bouste Ayisyen yo plis mete tèt ansanm pou fini konstriksyon kanal la. Bò kote pa l, gouvènman ayisyen an kanpe tèt rèd e voye di prezidan Luis Abinader ou nan erè tonton. Ayiti gen tout dwa l pou l pran ti priz pa l la. Wa Henry te menm fè yon ti kou istwa pou mesye Abinader, kote l raple l move souvni rivyè Masak la te kite pou Ayisyen yo, pou mesye Abibi fè atansyon pou l pa vin leve vye demon ki te koz Dominiken yo asasinen plis pase 30 mil Ayisyen e pou l pa vin reveye chagren krim sa a te mete nan kè chak grenn Ayisyen ki se yon blesi ki pap janm fin geri. Donk Wa Henry di mesye Abibi fon poze pou sa lap fè a e pa koze lòt dega nan menm rivyè sa a pou yon priz djo an mòd moun Okap ke n gen tout dwa nou pou n pran. An palan de rivyè Masak, n ap raple w ke travay konstriksyon kanal la ap rapouswiv rèd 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 e pa gen kanpe. Maten an te genyen yon ti chirepit, yon ti pale anpil akoz de yon mank de konpreyansyon, mank kominikasyon tou paske te gen yon chofè ki debake avèk yon kamyon e kòmkwa l pral leve siman. Popilasyon an ki pa t twò enfòme, sa se yon erè grav de komite a, nou konnen e kijan ti pèp nou an ye, se pa moun k ap vin di nou kòman pèp ayisyen ye, sitou nan yon kontèks aktyèl, si pa egzanp nou pral leve siman, m panse ke n te ka jis pran yon megafòn nou pase epi di men sa k ap fèt, men sa k ap fèt, lè konsa tout sa a pa t bezwen rive. Ok tout sa pat bezwen rive. Donk youn nan pòt pawòl e komite kap jere kesyon kanal la Wideline Pierre e pote presizyon sou sa ki pase a. Donk nou pral envite ou tande l pou plis detay e pou kapab konprann pi byen e sa k te pase a. Men pa gen anyen ki grav. Donk konstriksyon kanal la ap rapouswiv. M espere ke komite a e pap fè jan de erè sa yo ankò. Dayè pòt pawòl la pral ba nou plis detay ann tande. Laprès sou sit konstriksyon kanal dirigasyon sou rivyè Masak lan. Mwen, mwen menm ki fè ofis de pòt pawòl, mwen vin devan nou la jodi a pou klarifye yon sitiyasyon ki te pase maten an. Maten an, responsab finans, 2 manm nan komite te rele m yo di m, pa rapò ak anga nou te konstwi la, se yon bagay nou te konstwi a la va vit, se te yon abri pwovizwa ke yo te mete siman ladan. E yo te depoze siman yo sanse a menm le sòl, atè a. Siman yo nan yon zòn inondab. Nou nan, se nan, sanse nan bèj rivyè Masak ke nou ye. Depo a ranpli, e lapli te tonbe, yo estime ke siman ki anba yo, nou sanlè pèdi siman ki anba yo, paske tè a te mouye. Se konsa yo te jwenn yon trelè ki t ap rann sèvis pou te, ki t ap ba nou sèvis lan ki pou te deplase siman yo. Men popilasyon an te mal konprann sa, e m konprann pozisyon pèp lan tou, paske siman yo ki la, se siman pèp lan, travay lan k ap fèt lan, se travay pèp lan. Avan menm nou te leve siman yo, fò te genyen, bon m pa te la, m pa t prezan, m pa t konnen, èske yo pa te pale, eksplike men sa ki ap fèt lan. Bon, moun yo te mal konprann sa, se sou rezo mwen wè ke tout moun ap di te gon siman ki te, te gon trelè ki te vin vòlè siman sou chantye. Komite a t ap vòlè siman. Men ann serye mezanmi. Komite a bezwen vòlè siman l vini a 10 zè di maten pandan chantye a chaje moun epi se lè sa yo vin vòlè siman. Men fò m di nou, siman nou genyen nan depo bokou plis ke siman ki genyen nan ti anga sa la. Nou chaje siman nan depo e nou pral bay kontrandi men ki kantite siman paske nou gen 2 depo, men ki kantite siman ki genyen nan chak depo ke n ap mete siman paske nou konnen nou menm fòk nou rann popilasyon an kont, se yon sèvis nou vin ofri tèt nou pou nou rann popilasyon an sèvis, pou nou rann Ayisyen an jeneral yon sèvis, nou dwe yo eksplikasyon. Se rezon sa ki fè m vin devan nou la pou m di nou, pa te gen afè vòlè siman, si siman yo rete la, siman nou genyen anba yo nou pral pèdi yo, paske lapli te tonbe, tè a te mouye, e siman yo pa vrèman genyen baz ke yo chita sou li, se prèske a menm le sòl ke yo depoze. Nou te gen, nou pral kontinye pale avèk popilasyon paske nou gen yon megafòn nou vini avè l la pou eksplike sa k ap pase a. Lòt pwen m te vle touche avèk nou, se kesyon moun k ap vini sou chantye a. E gen medya, mwen mande medya nou yo, maten an, Mwen nan, mwen te nan yon entèvyou avèk yon chèn televizyon Repiblik Dominikèn. Yo di m yo menm, lè y ap ban m anpil koze, m ap di non se pa vre, sa pa egziste. Yo di m se sou medya ayisyen yo yo pran l, paske yo menm, yo pa gen medya ki prezan sou chantye kote nou ap travay la. M ap di nou sa, travay lan se travay ayisyen li ye. Travay nou gen, nou pa ka ap goumen antre nou. Nou gen moun pou nou goumen deja, nou gen moun ki prè pou fè lagè avèk nou. Se pa antre nou pou n ap bay. Dominiken p ap fè sa n ap fè a. Nou pa ka, m pa konnen kiyès k ap fè l. Gen plizyè medya la. Genyen moun yo di m ki pa jounalis. Mwen, m pa ka dezinye kiyès ki jounalis. Men menm si w pa jounalis, lefè ke ou se yon Ayisyen, sa k ap fèt la se pou Ayiti. E santiman patriyotik ou dwe pi fò ke santiman e ke anvi pou fè views sou rezo sosyo yo. Gen imaj nou pa dwe pibliye. Genyen moun la k ap pale di yo grangou, y ap travay sou chantye yo pa manje. Se de moun ki p ap travay sou chantye vre. Depi yo jwenn yon kamera yo pale epi nou pran plezi pou nou pibliye l. Nou menm nou genyen 3 gwoup moun k ap travay. Nou genyen e yo gen fòmann sou tèt yo. Se vre avan se te benevola k t ap fèt, bon se toujou benevola, men li t ap fèt yon lòt jan. Se chak moun vini, yo vin travay. Lè yo rive, lè lè a manje, anpil fwa moun ki travay yo pa manje. E se sa ki fè komite a te monte osi vit pou nou pote solisyon avèk a pwoblèm sa yo. Pou pèmèt nou striktire l, nou mete lòd pou nou konnen ki kantite moun nou gen k ap travay. Se vre gen anpil manje k vini, ka gen lòt moun ki manje, men fò bòs yo manje dabò. Men gen moun tou ki pa janm ap travay, ki pa janm met men, ki parèt devan telefòn nou la, ki di nou ke y ap travay, nou pa janm ba yo manje. Gen moun tou ki di y ap travay, nou pa peye yo. Depi premye pòs m te fè, Ayisyen ka rann mwen, ka rann temwayaj pou mwen. Mwen m te vin jwenn tout moun la t ap travay gratis. Se benevola ki t ap fèt. Moun yo estime ke genyen kòb k ap antre, kounye a fò yo touche. Men moun yo mete montan yo vle. Yo di kòb nou genyen nan men nou ka fè 4 ti kanal konsa. Sepandan, devan laprès, e nan kòmansman semèn nan la, nou pral bay rapò sa chak moun bay. Menm si se yon galon dlo, yon boutèy, yon sachè dlo moun te bay, non ap soti nan lis, men sa w te bay. Paske nou plis resevwa don yo an nati, moun yo pa bay kòb vrèman, moun yo se siman, se fè, bon se sitou siman ke moun yo bay. Komite a nou te di l, li te gen, m pa konnen pou jodi a konbyen li ye. E li, nou ka monte sou sit lan, HTI Pay, PAY, www.htipay.com/kanal. Se sa l ye. Nenpòt moun ka monte sou sit lan kote nou resevwa don. Avan, tout moun te konn ap bay, gen moun ki bay moncash, gen moun ki te bay tout bagay. Kounye a nou di se sa ki sit ofisyèl pou moun yo depoze lajan. Gen moun nou konsyan ki pa ka nan antre sou sit ki vle bay lajan. Nou pral bay yon nimewo natcash avèk moncash ofisyèl ki kreye pou kolekte fon pou kanal lan. E y ap vizib, n ap bay kontrandi sou tout sit nou genyen. Ou menm ou ka monte sou sit lan. E an tan reyèl, w ap wè entèl te bay tan pou tèl bagay, entèl te bay tan. Yo te retire tan pou fè tèl bagay, men montan ke nou genyen an. Nou ka kontwole l a la minit, kòb k ap antre e kòb k ap soti sou sit lan. Tanpri pa fè Ayiti sa. Ayisyen konte sou travay, sou kanal sa pou nou dekole. Pa pèmèt yon ti pwoblèm ou gen avèk yon moun oubyen bezwen pou fè views sou rezo sosyo yo kraze gwo mouvman pou gwo mouvman patriyotik sa, gwo mouvman pou nou rekanpe, pou nou remete Ayiti kanpe a. Nou genyen de moun serye ke ki nan komite a, moun Wanament, petèt moun deyò ka pa konnen moun yo, men moun Wanament, w ap mande yo an grann pati y ap di w moun ki nan komite a, sitou moun k ap jere lajan se yon moun ke yo ka fè konfyans. Men nou pa baze sou baz konfyans avèk lajan moun. Lajan moun depi l nan men w, fò w konnen pou w rann kont. Nou prè pou nou rann kont. Nou bay yon premye rapò deja, n ap kontinye bay rapò. Nou pa ka pran lajan tout Ayisyen ap kolekte. Sa moun yo ba nou an, se pa sa yo pa bezwen yo ba nou. Gen moun se gwo sakrifis yo fè pou yo ban nou kòb la, nou pa ka kite l gagote. Sa vle di nou pa gen kantin popilè sou sit lan. Nou genyen mwayen yo ki vini an pou yo fè manje, pou bay moun k ap travay yo manje. Pa sispann pran moun, nou pa menm konn si l ap travay vre pou n ap bay pale. Li pa bon pou imaj nou, li pa bèl. Mezanmi pèp ay, moun, jounalis, moun ki gen telefòn nan men yo a. Ayiti, fò nou mete Ayiti, fò nou rive yon kote pou nou mete Ayiti an premye avan tèt nou. Mèsi. Mèsi. Raple nou non, silvouplè. Wideline Pierre. N ap retounen nan peyi vwazen an, sèt fwa si se nan sa ki gen pou wè avèk yon Ayisyèn ki rele Steffi Graf ki akize e denonse yon ajan imigrasyon dominiken ki fè kadejak sou li devan pitit gason l. Aksyon sa pase nan moman viktim lan te an direksyon peyi Nikaragwa ak tout pitit gason l ki gen 4 lane pou l vwayaje. Men malerezman lè l rive nan ayewopò entènasyonal Las Americas la, nan kad verifikasyon dokiman ki t ap fèt, Steffi fè konnen li fin pase ni premye pòs tchèk la, ni dezyèm pòs tchèk kontwòl la, se lè l rive nan twazyèm tchèk la, enben ajan imigrasyon yo te egzije l peye 17 mil peso taks. Aprè l fin peye 17 mil peso sa, e ki petèt se ta frè tcheke, enben dam nan ki te sou presyon e rale yon souf, li panse ke l fin bon. Enben se lè l rive nan twazyèm tchèk sila, ajan imigrasyon yo di l viza l e genyen an se ta yon fo viza e yo te arive kenbe paspò l, arete l epi mete l an detansyon. Donk se kote yo mete l an detansyon nan èpòt la, li revele ke gen yon ajan imigrasyon ki agrese l seksyèlman devan yon ti pitit li genyen ki gen sèlman 4 lane. Yo te vin voye l nan direksyon jeneral migrasyon kote yo te egzije l 30 mil peso pou yo kite l pati selon sa Indigital Media rapòte. Donk aprè vèsyon sa ke medya Indigital te pibliye a, e pawòl sila ta pral gaye tout kote, e sa te pouse otorite imigrasyon dominiken yo reyaji. E pou kòmanse, imigrasyon dominikèn fè konnen gen yon plent ki depoze kont ajan sila pou kadejak. Ministè piblik deja e panche sou dosye a e gen ankèt ki deja ap mennen. Kanta pou Stephy, yo voye l nan ministè piblik jiridiksyon Santo Domingo. Lè w pale de ministè piblik isit, e ekivalan avèk ministè lajistis ann Ayiti. Paske daprè otorite imigrasyon yo, viza Stephy t ap vwayaje a pa t bon. Se te yon fo viza. E se sa k fè yo kenbe l e voye l nan ministè piblik pou ankete sou swadizan fo viza li te gen an. Epi l sispèk kòm moun ki nan trafik moun paske gen diferans ant siyati li ak siyati timoun lan. Bon poukisa tout koze sa yo mezanmi? Donk ta sanble dam nan te vwayaje ak timoun lan san okenn otorizasyon vwayaj pou minè. Donk nan sans sa otorite yo fè konnen yo oblije kenbe timoun lan epi remèt li nan Konani ki se Konsèy Nasyonal Timoun ak Adolesan pou kapab fè swivi legal yo. E kanta pou koze kadejak la, Otorite imigrasyon yo fè konnen yo atache yo ak prensip eta de dwa, yo pap tolere pyès zak ki kontrè ak lalwa ni imilyasyon kont kèlkeswa moun y ap bay sèvis k ap tranzite nan tout tèminal nan peyi a. Sa ou dwe konnen anpil ayisyen atravè rezo sosyo yo vreman kritike otorite migrasyon dominikèn yo ki selon yo ap chache kase fèy kouvri sa olye yo ede dam nan jwenn jistis yo prefere plis santre yo sou yon kesyon de fo viza. Nan pral vle ou genyen divès jounal dominiken ki pale de anviwon 7 ayisyen ki t ap tante pase swa pou y ale Lafrans, swa pou y ale Espay oubyen nan lòt peyi san yo pa gen yon bout viza oubyen dokiman vwayaj ki otorize yo ale nan peyi sa. Se sa ke nou t ap gade yon jounal dominiken ekri jodi a la. Sa vle di nan moman sa la kèlkeswa erè yon ayisyen fè l ap sou gran ekran nan peyi vwazen an. Donk nou espere ke dam sa jwenn jistis paske e menm ke l ta gen fo viza jan otorite imigrasyon yo di l la, donk menm si l ta gen fo viza se pa yon rezon pou ke e ajan imigrasyon e ta e fè kadejak sou li. Donk li pa fè pyès sans e nou konnen nan nivo bagay sa rive a sitou avèk yon jounalis anketè Nouria e m panse ke bagay sa li pap ka rete pou yo kase fèy kouvri sa. Lòt nouvèl k ap kleyonnen nan la repiblik, lapolis mete lapat sou yon ti boubout lanmò 100 jou ki t ap ranje kò l la pou l poulòp sou Biden nan kad pwogram Biden lan e dam sa ki rele Pierre Darlène Hermelus li gen 38 rekòt kafe sou tèt li, se ta ti mennaj lanmò 100 jou e ki t ap pare pou l poulòp e sou Biden vandredi 22 septanm pase a, enben lapolis arete l e prezante l nan Alo Lapolis. Madanm, kouman w rele? Pierre Darlène Hermelus. Ki jwèt non? M pa gen jwèt non. Kote w sòti? M soti Tomazo. Wès de Lojri pou ki rezon? Paske yo di m se madan lanmò 100 jou. Yo di kijan yo di w? Yo di m se madan Lamothe. Kòman l ye a? Wi, mwen m pa konnen m avè l non. Ou pa janm rankontre ak moun konsa menm? On sèl fwa m te wè avè l. Kòman? On sèl fwa m te wè avè l. Ki kote? Pandan m t al nan yon dans, m te pran yon kout nan pye. Manbo a e kouzin mwen l te ye, li te di m vin pran remèd pou pye a. Li pa t ko bon. Kijan lapolis fè arive arete w la? Pandan m vin èpòt la, m ta pral nan Biden. Pandan m chita, m fin tcheke tout bagay, m wè polis yo vin pran m. Kòman? Pandan m chita, m t ap tann lè a pou lè a rive, epi polis yo vini, yo vin pran m. Ki, gen moun k ap tcheke bagay sa yo pou ou? Tcheke kisa? Bagay Biden. On sè m ki fè l pou mwen. Kòman w te fè arive fè paspò? M fè paspò m nan lontan. Li ka gen yon 1 an. Konbyen fwa ou kwaze a Lanmò 100 jou? On sèl fwa. Ki dènye fwa ou kwaze a Lanmò 100 jou? Anben, e premye fwa, dènye fwa wi. Sa gen nenpòt 6 mwa m t al. Poukisa ou te kwaze avè l? M t al kay yon kouzin mwen ki manbo, m t al lakay li, m t al chache yon remèd pou yon poud m te pran nan pye. Lè w te kwaze a Lanmò 100 jou, kisa l te di w konsa? M te wè kounye a yon ti dam ki rele Ti Kout, ki gran jan, ki toujou renmen antre sou moun. Kounye a m di, a e li menm sa? Kounye a l rele misye, li di, men medam sa yo bezwen rekonèt ou wi. Kounye a pandan l vin kote m nan, li di, moun ki kote nou ye? M di nou se moun Deba. Li di lòt semèn nan m pral met yon baz Deba. M di woy, si w met yon baz Deba, tout moun Deba ap kite Deba, paske tout moun Deba pè w. Oh! Gwosè kòl sa w di a Lanmò 100 jou? Non, men m t ap defann moun lakay. Antèn sou polisye 24èm nan. Nan zòn kote w rete a. Nan zòn kote m rete a pa gen polisye non. Kòman zòn kote w rete a rele? Deba. Ok. Te gen yon polisye lanmò te ba w antèn sou li pou veye polisye a. Poukisa w te bay antèn sou polisye a pou lanmò te pran l? Malerezman nou pa t gentan pran l. Se pa vre. Men nou te tiye yon ti frè l. Poukisa Lanmò panse polisye a, lè w bay antèn nan, lanmò te panse polisye a nan machin nan, polisye a pa t nan machin nan, se yon frè l ki te nan machin nan avèk 3 lòt moun. M pa konn bagay sa. Pami lèkèl te gen yon doktè nan machin nan. M pa konn bagay sa. Poukisa? Kòman w fè ou pa madan lanmò 100 jou, ou dakò pou tout moun ap site non w tout sou rezo sosyo, ou pa janm al lajistis, ni lapolis pou defann tèt ou? Èske se paske se madanm li? Non, sa k fè m pa t ale. M pa ale, m pa t pran sa oserye, ou pa konprann? M pa t ale. Ou pa t pran l oserye? Wi, m pa t konnen. Èske w konn kote w ye la? M konn kote m ye la. M pa t konnen. E lapolis ou ye la? Wi, si m te konnen, demen si Dye vle l pa t ap bon mwen, m ta prale. Se detay sa yo ke n te pote pou ou sou Manman Penmba. Deja n ap di tout moun babay, randevou pita.